ta di, aswè a, alawotè de yon gwo match, 2 gòl enskri, e se kòman w santi w? Bon, se toujou yon kè kontan paske ki di viktwa, ki di rasire w pou pwochen tou yo, paske depi lè w fè 3 pwen anplis, ou make yon nonb de bi, m panse ke n ap rete konfyan pou rès konpetisyon, m panse ke se kè kontan. E nou gen kèk ti lakin nan ekip la, nou pral wè si n aranje l pou n ale vè lavan. Kòman w wè love la? Bon, se Ayisyen ak Ayisyen, m panse ke se sa l dwe ye. Se vre ke foutbòl la dèfwa gen sa lè jwè ap rate gòl, ap fè sa k pa bon, fanatik la fò l montre mekontantman l, men se Ayisyen n ap, se Ayisyen ak Ayisyen nou ye, foutbòl la se yon bagay ki ka montre yon tèt ansanm. M panse ke m kontan love la, se yon gwo chanpyona e m pa regrèt m kòman m jwe l pou dezyèm fwa e m ap kontinye jwe l nèt. Anpil moun k ap gade Paloulou ki panse Paloulou se sèlman foutbòl li jwe. Nan kad pwofesyonèl, kisa apa de foutbòl la Paloulou gen kòm pwofesyon? Wi bon, m pa gen, fò m di mèsi foutbòl. Paske m pa pral regrèt pou m di a foutbòl pa ban mwen. Avan tou gen jwè foutbòl, gen nan nèg yo ou wè ki fin jwe foutbòl, yo pa benefisye anyen, nèg yo vagabon tou, 3, 4 fanm, pitit agoch adwat, e sa bò la li pa anpil. Mwen menm m fè diferans la, nou Wanament nou gen biznis nou n ap mache, ou konnen lakay mwen moun yo renmen m anpil. E nou gen biznis nou k ap mache, epi n ap kontinye jwe foutbòl pou n fè kòb, pou n fè fanatik yo kontan tou. On sekrè, Paloulou ki pa janm vle jwe deyò nan okenn klèb, sa k pase jodi a moun k ap gade w ta renmen konnen poukisa? Bon, sof ke antant yo pa janm bon. Paske m toujou di gon kesyon de pri tou. Lè nèg la FIK avèk ASC konn apwoche m, sa w ap ban m nan li pa sifi pou mwen, Wanament m ap fè l. Ki di m lakay mwen, m tèt frèt. Se yonn nan rezon ki fè m rete lakay mwen. Aprè sa, pri a foutbòl ayisyen, nou konnen l pa gen kòb. Ki di FIK, ASC, Don Bosco, yo jiska di y ap ba w ti ogmantasyon. Pou mwen menm ki pa sifi pou mwen, paske rèv mwen pa 10 000 goud ou pral mete anplis ak 15 000 goud, se toujou yon chwa, e sa k fè m toujou rete. A chak match foutbòl, Paloulou toujou renmen chouchoute fanatik li yo. Kisa l ye aswè a? Bon, sof ke menm jan m di w la, foutbòl la se yon fason pou nou gen yon tèt ansanm. Lè fanatik la kite lakay li, li peye kòb pou l vin gade w, fò w fè le mieux de ou menm pou satisfè l. Sa vle di love la, li resipwòk. Li vin ban m love la epi mwen menm sou tèren an m ap ba l love la. Mèsi Paloulou. Anfòm, mèsi. Mèsi.